Jan ke nou konstate, zanmi entènot nou yo, se konsa sa ye. E nou ka remake lin kay la gentan boule, kay la tonbe pa anndan. Kay la tonbe pa anndan, dife a gentan pran tout a kay la. E selon enfòmasyon ke nou ka genyen, se yon bonbòn ki tou pre yon dèlko ki bay dife a. Dlo pa antre. Manje kaka yo pa menm gen dlo menm pou yo ba. Y ap vini la cha manman. Gen lari toujou. Dife toujou wi, men dife. Ou pa wè? La pou lage l, la pou lage l, wè men, wè men sa pou yo pran la. Fò nou veye nou. Bela, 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 bela. Nan sitiyasyon nou ye wi, a fò. Zanmi entènot nou yo, n ap di yon gwo bonjou, bonswa tout moun nan ki pral gade videyo sa. Nou twouve nou egzakteman nan ri 16 F la. Ebyen, ri 16 F la, nou kapab di se yon zòn ki gen anpil biznis. Ou jwenn estidyo, ou jwenn kote y ap vann e bagay elektrik yo tou, ou jwenn anpil biznis la, gen famasi, gen tout bagay. Ebyen, nou kapab di, yon gwo dife pete jodi a, aprè midi a la, nou pral vin ak kèk detay pou ou menm, e konsènan de dife sa a ki pete nan ri 16 F la. Selon sa nou te kapab di, anyen pa sove nan kay yo. E se yon liy kay ki pran dife nan ri 16 la. Gen omwen de 3 kay ki pran dife la. E pou estidyo a, pa gen anyen ki sove. Sa vle di tout bagay brile, yo te konn vann bay brevaj, bagay nan boutèy tou, tout bagay sa yo, tout ensandye andedan kay la. Ebyen, jis avan nou ale pi lwen, n ap di pataje, abòne, se youn nan fason pou kapab ede platfòm Wesner Info TV a avanse pou pi devan. La, nou twouve nou egzakteman nan ri 16 F, kote yon gwo ensandi pran, e selon enfòmasyon ke nou ta va genyen, se yon dèlko avè yon gaz pwopàn ki ba kay yo dife nan eta sa. Ebyen, dèlko a ka petèt ka tou pre gaz pwopàn nan, epi se lè sa yo pral, yo balanse l, li rale gaz la, epi gwo ensandi pete, pa gen anyen ki chape, e petèt ka gen moun ki lopital tou, paske jan ke dife a pran an, sof ke moun ki t ap balanse dèlko a petèt ka lopital. La, se popilasyon an avèk ti kim dlo k ap fè efò pou yo wè nan ki fason yo kapab etenn dife a. Nou ka di sa, popilasyon an ansanm avèk sèvis ponpye a toujou nan diskisyon. ka remake gen youn nan mesye yo k ap voye dlo avèk King nan ki di ke yo pa bezwen kaka sa yo la ankò, paske yo pa vin regle anyen. Pafwa se pa moun k ap travay nan sèvis ponpye yo non. Pafwa se leta, an nou di se leta, moun k ap travay nan sèvis ponpye yo, yo inosan, yo pa konnen anyen. E poutan se yo menm nou kapab di popilasyon an toujou ap bay tò, yo ta fè konnen ke moun k ap travay nan sèvis ponpye a pa regle anyen isi. E se toujou konsa, sèvis ponpye toujou gen pwoblèm andedan vil Okap. Lè w ale nan meri a, meri a pa gen, e machin nan ponpye a an pàn. Lè w ale nan ponpye a menm, e machin nan an pàn. Ebyen se konsa, se konsa bagay yo ye, e leta ayisyen pa prevwa, yo sèlman la lè ke katastwòf la rive, epi se lè sa a pou yo ap parèt ladan l, men yo pa prevwa ke pou yo fè preparasyon si ta gen yon dram ki pase pou yo gentan la pou yo kapab chache mwayen defann popilasyon. Ebyen popilasyon ansanm avèk sèvis ponpye a toujou nan diskisyon andedan vil Okap kote ke machin ponpye yo toujou an pàn, swa yo pa gen gaz, oudimwens yo pa gen dlo. La se dlo nèg yo ki fini, se sa k fè popilasyon an kòmanse t ap joure yo, ke yo pa vin regle anyen k pi serye, se yo menm, si se pa yo menm ki dife sa, yo pa konn kote l t ap ye, tout lin kay yo t ap boule nèt. Nou sonje dife ki te pran nan boulva a, nan plizyè otèl, ebyen dife sa te brile, te brile yon pakèt bagay kote ke popilasyon an t ap bay ponpye tò pa rapò de sèvis ke l ap ofri andedan Gran Nò a. La nou la, n ap fè w viv kòman sa ye. Nou menm ki pral gade videyo sa, n ap di w pataje, abòne, yonn nan fason ou kapab ede platfòm Wesly Info TV a vanse pou pi devan. Nou ka remake la se popilasyon an ki avèk ti kim dlo k ap voye, men sa pa ka sifi pou dife a. La se yon lin kay ki nan ri 16 F la ki sanse pran dife la. E dife kòmanse de la tèt o pye, kay la chavire pa dèyè, tèlman dife a wo andedan kay la. Tout bagay brile, nou ka remake e mèt biznis yo ap fè anpil, anpil e move san pa rapò de sa yo pèdi andedan an, tout bagay brile. Ann swiv kòman sa ap dewoule. Jan ke n ap gade la, zanmi entènot nou yo, nou ka konstate sa, e pa gen anyen ki chape andedan kay la. Se yon stidyo ki te nan mitan an, se la ke dife a pran. Ebyen, nou ka di stidyo sa, li boule de la tèt o pye, e andedan an boule nèt, se sèlman pòt deyò yo ki potko pran dife, men tout andedan an brile. Tout bagay brile andedan an, moun yo sanse chape poul yo la pou yo pa mouri andedan dife a, malerezman yo pa gentan chape anyen. Nou twouve nou egzakteman nan ri 16 F, nou nan vil Okap, kote yon gwo ensandi pran dife. Daprè enfòmasyon ke nou genyen, yo ta fè konnen ke se yon dèlko avèk yon gaz pwopàn ki ta bay traka sa a jodi a, gwo midi a, se yon gaz pwopàn ansanm avèk yon dèlko. Ebyen, popilasyon an ansanm avèk sèvis ponpye a nan gwo diskisyon la, ponpye te la deja, dlo yo te fini, yo kouri al dèyè dlo, ebyen popilasyon avèk ti kin dlo nan men yo ap fè efò la pou yo wè kòman yo te kapab tenyen dife a, men malerezman yo pa t gen ase kapasite pou sa vre. Fòk se nan kay la pou yo ta antre pou yo te kapab etenn dife a, men yo pa ka antre, se deyò y ap voye ti kin dlo, sa pa ka sifi vrèman, se la ou ka remake se sèvis ponpye a ki prezan la k ap fè tout manèv pou yo wè nan ki fason yo kapab etenn dife a. Pa bliye ankò, ou menm ki pral gade videyo sa, n ap di w pataje l, abòne, yonn nan fason ou kapab ede platfòm nan avanse pou pi devan. Ann swiv kòman sa ap dewoule. Se bwa pen ki la. Dife a repran ankò. Jan ke n ap gade la, zanmi entènot yo, nou twouve nou nan ri 16, nan ri 16, kote ke gen yon gwo dife ki pete, yon gwo dife ki pete la, e moun yo pa gentan chape anyen. Sa se lè de twa nèg monte anlè pou yo kapab kraze twati a. Tout bagay boule anndan kay la nèt, pa gen anyen ki sove jan ke n ap gade la.